E tou lè 5 nou kapab itilize yo an menm tan. Nou kapab pafwa altène yo. Men, n ap toujou priyorize sa ki fè moun nan plis plezi la, sètadi n ap fè pi souvan sa ki fè moun nan plis plezi la. Ann fè l ansanm. Si chak jou ou fè manje, ou kapab mete l nan dlo rekiran. Dezyèm estrateji an se time batching. Le quatrième moyen est d'apprendre un métier professionnel dans une école professionnelle ou auprès de quelqu'un. Beaucoup sont ceux qui ont peur du mariage. D'autres sont ceux qui souhaitent avoir une bonne relation amoureuse et même une bonne relation conjugale. Fè recho atizanal se youn nan bèl zèv atizanal kilti peyi Dayiti genyen. Akote de pyès an fè ki konn fèt nan yon ti lokalite nan Kwadèboukè ki rele Nway. Lè te gen nway, podyab! Malgre anpil moun kritike recho, swat pou kesyon dòd anviwònmantal, tankou pou kesyon koupe bwa fè chabon, swat pou kesyon rapidite lè w ap limen dife, paske yo twouve l pran twòp tan parapò ak fou a oubyen ak recho ak gaz la. Sitou lè chabon an mouye. Men plis moun te prefere l pase 3 wòch dife, ni pase kaka bèf lè w ap boukannen patat. Anplis, Ayisyen parèy mwen yo souvan bezwen gen yon ti recho lakay yo, paske sa konn rive gaz pwopàn nan kite yo nan wout. Yo fè recho atizanal tout fason ann Ayiti. Yo konn itilize soudi pou yo fè l, konsa tou yo konn kraze vye dwoum an tòl, vye machin ak vye frijidè, pou n site sa yo sèlman. Yo fè recho won, gwo ak piti, yo fè recho kare, yo fè recho potajè. Recho potajè a menm gen plizyè fwaye pou plizyè chodyè chita. Yo fè recho mirak, anlè laj anba jis. Yo fè recho triyang pou franmason, sa nou rele masonlòj yo boule bwa, sitou nan peryòd Lasenjan nan mwad jwen, elatriye. Mato, biren, pwenson, boulon, se kèk nan zouti yo t konn itilize pou fè recho. Men, fè recho pa gen kòb ladan l pou moun k ap fè l la. Lè m ap grandi, recho t te gen 3 pye ki won an te konn vann 5 goud. Amezi ke enflasyon ap monte, li te vin pase ak 15 goud, 50 goud. E kounye la, li ka vann yon 250 goud. Men malgre sa, fòk yon recholye ta vann 2 recho pou l ta kapab manje yon akoupim chaje w bò lari a. Paske li p ap gen mwayen pou l ta manje yon anba dra. Ayisyen fè recho tout kote nan peyi a. Mwen menm m pase nan zòn ki rele Nueva Jerusalén, tou prè Las Americas nan Sendomeng, mwen jwenn Ayisyen k ap fè recho. Nan Kwadèboukè menm, se tout kote w pase ou te konn jwenn y ap fè recho. Men, nan Rakèt ak Anba Bouk, se de ti lokalite ou te konn jwenn plis recholye. Lè m di recholye nan Rakèt ak Anba Bouk, mwen vle pale de Bòs Balan, Bòs Alen, Bòs Nikola, Bòs Swafèt, Bòs Anòl, elatriye. Bòs Anòl, zanmi n yo te konn rele l Bòs Nòl oubyen Akwesi. Se yon recholye ki te respekte tèt li anpil e ki te konn bay anpil lodyans avèk zanmi l yo pandan l te konn ap fè recho e ki te konn fè recho byen. Men se gras ak kòb recho li arive fè edikasyon pitit li. Recho pa t sèlman konn pwofitab pou recholye sèlman, men konn gen anpil ti machann ki konn vin achte recho pa douzèn, pa demi douzèn pou y al vann tout kote nan peyi a. Donk, recho se yon aktivite ki pèmèt anpil ti malere ak ti malerèz viv ak pitit yo. Ki te pèmèt anpil ti malere ak ti malerèz jwenn yon mòso pen nan vant ak yon mòso pen ledikasyon pou bay pitit yo. Aktivite fè recho a te vin bese, paske recholye te vin difisil pou jwenn tòl ak vye kakas machin pou yo travay, akoz prezans GS ak lòt konpayi ki te konn achte kakas machin pou al retransfòme aletranje. Se pa sèlman GS, men ensekirite a kraze anpil fwaye kote yo te konn fè recho. Kounye a, pa pale m de Anba Bouk, pa pale m de nan Remi, pa pale m de nan Rakèt. Sa yo se teritwa pèdi yo ye. Non, jodi a, il y a des territoires perdus. E si otorite nan leta yo te otorite, Èske yo pa t ap modènize sektè sa a pou l sòti nan kad atizanal, yo ta mete l nan nivo endistriyèl?